Hola, byenvini nan Lòt Pòtigè. Nan videyo sa nou vini avèk yon bagay ki sipè enpòtan ki se pati nan kò moun. Sa vle di, sa nou rele kò imen an fransè. Kote ke nou pral aprann pati ki pi enpòtan. Lè m di pati ki pi enpòtan, nou pral aprann un peu nan pati ki eksteryè e nou pral aprann un peu nan pati enteryè moun. Pou ki rezon sa yo enpòtan? Yo enpòtan paske si pa egzanp ou al lopital, ou gen yon kote k ap fè w mal, si w gen epòl ou k ap fè w mal, fò w konn kòman ou di sa an pòtigè. Si w gen je ou k ap fè w mal, fò w konn kòman sa ou di an pòtigè. Donk, nou vini avèk videyo sa pou n kapab moutre w kòman ou kapab di sa yo an pòtigè. Deja ke n ap mande w, si w poko enskri sou chèn nan, n ap mande w va fè sa kounya. Si w poko abòne avèk paj Facebook nou an, n ap mande w va fè sa kounya, ok? Donk, ann ale nan videyo a. E jan ke mwen te anonse l la, nou pral aprann kò imen yo an pòtigè. Men jis avan ke nou antre nan videyo sa, dabò, n ap remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chèn nou an epi paj Facebook nou an. Si w poko abòne, n ap mande w va fè sa kounya paske se enpòtan pou nou, se konsa l ap ankouraje nou e tou sa pou l kapab avanse. Pa bliye ke nou gen kontak nou sou paj Facebook nou an, si w bezwen antre an kontak avèk nou dirèkteman, ou kapab antre. E nou gen yon gwoup WhatsApp ki an kou. N ap kite link lan pou ou nan deskripsyon videyo sa, konsa ou kapab patisipe nan gwoup sa. Ok? Donk, youn nan bagay ki enpòtan ke nou te vle di avan. Pou moun k ap viv Brezil yo, pou moun ki fèk vin Brezil yo, pou moun k ap vin Brezil nan jou k ap vini yo. Kisa ki enpòtan? Se ke nou dwe konnen ke Brezil gen yon sistèm yo rele SUS, ki se yon sistèm sante ki gratis. M te di sa deja nan yon videyo, m ap redi l paske li enpòtan kòm n ap pale de pati ki gen a wè avèk kò imen tout sa, paske si w bezwen al lopital, fò w konn kòman pou w fè. Lè w rive Brezil, ou pral gen pou anrejistre sou sistèm sa, kote ou pral nan lopital, ou pral pran vaksen, eksetera. E sistèm sa, li pèmèt ke ou jwenn swen gratis. Se youn nan inik, m di prèske peyi, kote ke sante a li menm li gratis. Gen lòt peyi ke nou pa pral twò antre nan detay sa yo, kote ke ou jwenn sante gratis. Kèlkeswa moun nan, kit li gen rezidans, kit li pa gen rezidans, depi moun nan viv sou tèritwa, depi li gen kat SUS la, l ap jwenn medikaman gratis, l ap ka al lopital, l ap ka fè kèlkeswa egzamen gratis. Epi devan nou pral pale de sa yo rele chiriji plastik la, si moun nan ta vle chanje yon pati nan kò l, l ap ka fè sa yo gratis. Ok? Donk, pou nou pa fè twòp pale anpil, ann ale nan videyo a kounye a. Aktyèlman la, nan liv ke nou ap itilize, ke n ap kite link lan pou ou nan deskripsyon an, nou deja nan chapit 8. E aktyèlman la nou nan paj 65, kote ke n ap vrèman avanse nan liv la. Donk, si w poko gen liv la, n ap mande w va pran l nan deskripsyon videyo a. E n deja fè tout chapit avan yo, kote ke nou pran sa k pi esansyèl yo. Gen kèk ti bagay bazik ke nou pa fè, ke nou, ou menm w ap ka konprann. Si w gen dout, ou ka toujou poze nou kesyon atravè Messenger oubyen ou kapab antre an kontak dirèkteman avèk WhatsApp nou, ok? Donk, ann ale. Aktyèlman la nou gen imaj yo, ki vrèman fasilite nou. Nou gen imaj ki nan liv la, epi nou gen sa yo an pòtigè. N ap di yo kisa yo ye, nou pral li yo dabò, epi apre sa, ke n ap di yo konsa yo, kisa chak grenn nan sa yo vle di. Nou prale trè rapid pou n kapab pa fè yon videyo ki twò twò long. Gen kèk nou deja konnen ke ou konnen yo deja, donk nou pa pral twò mize sou yo. Pa egzanp, kòman ou di tèt an pòtigè? Tèt, tèt la se tout pati sa, yo rele sa, yo di cabeça. Yo pwononse l cabeça. Ok? M prale tout sa pou ou, epi m pral di w kisa yo chak vle di. Ok, ann swiv ansanm. Cabeça, nuca, costas, cotovelo, coluna vertebral, nádegas, coxa, dedo, perna, panturrilha, oubyen panturrilha, tornozelo. Ok? Donk, nou fin li sa yo, nou pral eseye di kisa chak vle di. Gen ou gentan konn deja. Pa egzanp, cabeça. Cabeça se tèt. Nuca se nuque. Sa vle di sa yo rele pati dèyè kou la. Ok? Costas. Costas. Pa egzanp, costa, pou kont pa l, li vle di kot, men lè w di costas la, se kòmsi li ta sipoze lè kot. Men yo konsidere l kòm do. Ok? Pa egzanp, w ka pale a yon moun la, ou di, nas minhas costas. Se kòmsi pou nou menm li pral tradui nan do m, pou nou menm an kreyòl. Sa vle di, byen tande sa m di la. Sa vle di costa, li vle di kot. Ok? Pa egzanp, mes kot, costas. E menm jan tou, costa, li gen sans do. Pa egzanp, w ap di konsa, olha nas minhas costas. Sa vle di gade nan do m. Ok? Coluna vertebral. Sa se kolòn vètebral, ke nou konnen kisa l ye. Nádegas. Nádegas se fès. Ok? Gen yon mwen wè m sote la ki se cotovelo. Cotovelo se pati koud la. Koud li lan sa. E nou kòm nou kapab wè gen yon ti flèch ki montre w ki pati li ye, men cotovelo se koud li vle di. Nádegas, nou te di ki se fès, ki se pati sa yo. Coxa, pou moun ki nan abitye achte poul yo, nou konnen anpil nan nou konn sa. Lè w di coxa, se pati kwis sa, ok? Coxa vle di kwis. E dedo, dedo se sa nou ka rele dwèt. Dedos se pliryèl dwèt. Pernas, perna se tout janm lan nèt. Sa vle di lè sa l pran ni pati sa ki se kwis la, epi ni pati pye sa. Ok? Apre sa, kòm nou wè moun sa ki kanpe a, e nan imaj la, se do l nou wè. Panturilla, panturilla se pati sa ke nou konn rele le plus souvent an Ayiti, kokoye. Pati sa, e an franse, yo di l mollet de la jambe. Ok, mollet, sa vle di yo rele sa an franse. Tornozelo, tornozelo a se ti pati sa, sa nou rele cheville. Ok, donk nou wè, nou gentan konn anpil pati, sitou nan pati do moun nan. Nou gentan konnen sa yo. Donk, nou kapab retande pati sa pou nou kapab konn kòman pwononse yo, ki pa twò difisil. Epi kòman nou pral fè konnen yo? Nou pral fè konnen yo dans la pratique, pa egzanp, pandan n ap manyen, eseye manyen tèt ou, ou konnen sa se cabeza. Eseye manyen nuque ou, gentan konnen sa se nuca, ok, et cetera. Ann ale pou pati sa. Pati sa ki se fas moun nan, ki gen anpil bagay ki enpòtan ke nou sipoze konnen tou. Nou gen sa ki se cerebro. Yo pran pati sa, yo mete l kanmenm, menm lè se yon pati ki a lenteryè, paske se sèvo, ok? Cerebro se sèvo. Nou pral eseye li tout sa yo pou nou kapab di nou kisa yo vle di, ok? Cerebro, pescoço, ombro, punho, braço, peito, antebraço, abdômen, abdômen, mão, genitália, joelho, pé. Ok? Pou pati sa la, nou wè sèvo, se cérebro, pescoço, pescoço vle di kou. E youn nan bagay kòmsi anpil defwa mwen konn abitye di, e fòk nou fè anpil atansyon, lè n ap pale de kou an franse, an pòtigè, se yon lòt kou li vle di, plizoumwen. Lè yo di kou, son kou a, an pòtigè, li vle di yon lòt bagay, li vle di anus, ok? E pou nou an franse. Donk sa vle di, lè n ap pale sitou an brezilyen, pafwa sa konn bay anpil konfizyon. Lè ayisyen di kou, brezilyen ka pa konprann de ki, lè y ap pale de kou a, ki sa l vle di. Men pescoço vle di kou pou nou menm, kou nan kad kò imen. Ok? Punho, punho se pwen. Li vle di, ok? Ombro, ombro se ombre. Pati sa nou kapab wè la. Epi braço vle di bra, bra. Gen bra, gen avan bra. Antebraço se avan bra. Bra se pati sa. E kote ki konn kontrakte a, epi avan bra se pati sa. Peito, peito se pwatrin. Donk peito, pati sa yo konsidere kòm pwatrin. Ok? Abdomen se pati abdominal la, ki se pati vant lan. Men yo di ventre tou, epi yo di barriga. Nou wè pa met non sa yo, men tout sa yo se de non, ou kapab di vant. Ventre, ki se vant, ou kapab di barriga, ki se toujou vant, oubyen abdomen. Genitalia. Genitalia, se tout pati ògàn moun nan. Se sa yo rele genitalia. Men pi devan nou pral wè ke peni an pou kont pa l, li pral gen non, li pral rele penis. Penis. Ok, se non sa. Gen nan langaj vilgè tou, pral tande yo ap di penis, yo kapab di pinto. Ok, donk sa se de mo ke m panse ke nou sipoze konnen paske li fè pati de kò imen an, e anpil defwa moun yo ka itilize l pou nou ka konprann de kisa y ap pale. Mão, mão lan se men. Si se pliryèl, w ap annik ajoute yon S, w ap di mãos. Ok? Joelho. Joelho, se jenou. Ok? Jenou, pati sa, joelho. Epi apre sa nou gen pé. Pé ki se pye. Ok? Donk sa nou wè ke se trè trè senp ti pati sa yo ki se pati avan e dèyè. Donk aktyèlman la nou pral eseye desann la pou nou kapab wè pati tèt la ki se de bagay ki enpòtan e ki enpòtan tou. M ap li pou nou epi apre sa nou pral di kisa yo vle di. Sobrancelha, testa, olhos, pálpebras, orelha, nariz, lábio, queixo. Ok? Donk, premye sa nou genyen, nou genyen kisa? Nou genyen sobrancelha. Sobrancelha, kisa l vle di? Sobrancelha se sa nou rele sousi a. Ok? Sousi. E dezyèmman, nou genyen testa. Testa se pati fwon sa, nou konn abitye di. Ok? Pati fwon sa. Fwon. Epi apre sa, nou genyen pálpebras. Pálpebras sa, kisa l vle di? Li vle di popyè. Ok, popyè zye a, nou konn wè, m panse nou konn fè diferans lan. E tou sa. Sa vle di testa se fwon, pati sa. E pálpebras se pati, se popyè la, popyè zye a. Olhos se zye, o pliryèl. Gen olho, se siyifi yon sèl zye, epi olhos se de zye, ok? E nariz, nariz, pou kont pa l, li vle di ne, sa vle di nen. Orelha, li vle di orèy, ki se zorèy, zorèy. Lábios, vle di kisa? Lábios vle di pou kont pa l, li vle di lèv. Sa vle di pati anba bouch la, lèv. Epi queixo, queixo se ti pati sa, manton moun nan. Queixo se manton, epi orelha se zorèy. Ok? Donk nou wè ti pati sa yo vrèman enpòtan. Nou pral kapab itilize yo senp, pafwa eseye mete yo nan yon fraz, eksetera. oubyen tou reli l reli yo, konsa ke n ap kapab aprann yo byen rapid. Kounye a nou prale nan paj 66, ki se toujou nan liv la. La, nou pral aprann kèk pati ki al, m te ka di, a lenteryè nou menm. A lenteryè kò imen an. Ok? Donk, ann ale. Premye a nou gen boca, boca, m ap li pou nou. Boca, esôfago, pulmão, coração, fígado, estômago, intestino delgado, intestino grosso, rins, bexiga urinária, pele, osso, dente, gravidez, músculos. Ok, nou pral eseye di kisa tout sa yo vle di. Boca, kòm nou kapab wè, se bouch. Esôfago, se sa nou rele œsophage an fransè. E sa se de tèm, m di plizoumwen moun ki nan pati sante, eksetera, ka konn tout nèt. Mwen, m konnen yo atravè de non yo, men vrèman kote yo ye nan kò moun nan, m pa vrèman konnen. Pulmão, se poumon. Coração, kè. Fígado, fígado se fwa, ok. E estômago, se estoma, ok. Sa se yon sistèm li ye. Intestino delgado, ki se entesten grèl, intestino grosso, ki se sa nou rele gwo entesten, ok. Ann ale la, rins, se ren, e bexiga urinária. Bexiga vle di vesi, sa vle di ren e vesi irinè. Sa se desen an. Pele, pele se po, ok. Minha pele, pa egzanp, e po mwen, ok. E osso, osso vle di zo. Ok, meu osso oubyen meus ossos, e pliryèl la se ossos, sa vle di se zo. Dente, se dan. Gravidez, gravidez gen rapò avèk gwosès, gwosès, ok. Men vèb la engravidar, vèb la se engravidar. Musculosos, músculos, sa vle di misk, ok. Donk nou kapab wè sa yo, se trè senp. Nou kapab repete yo e si gen kesyon nou ka toujou poze apati de yo. La pou nou tèmine videyo nou an, nou pral jis li ti pati sa yo ki gen rapò avèk toujou eskelèt epi fonksyon sikilè. Ann swiv. Esquelético, sa vle di eskeletik. Circulatório, sikilatwa. Linfático, ki se lenfatik, ki gen rapò avèk lenfaj. Reprodutor masculino, repwodiktè maskilen, ki gen avèk tout sistèm sa, ki gen peni, ki gen tout bagay nèt, ok. Reprodutor feminino, sa se pou fi, sa se pou gason. Donk, nou kapab wè, nou gen anpil done, anpil vokabilè ki gen rapò avèk kò imen an. Donk, sa se te videyo nou jodi a, e nou espere ke nou te renmen videyo a. Pa bliye, pataje avèk yon zanmi w, pa kenbe videyo a pou kont ou, pataje avèk yon lòt moun ou panse ki ap aprann pòtigè, ki vle aprann plis de pòtigè, konsa ke w ap apiye nou, pa bliye bay yon like nan videyo a, epi kontinye pote kòmantè, pote sijesyon pou nou kapab grandi ansanm, ok? Um abraço e até mais!